soti, cheri? Mwen te di w m ap soti deja, cheri. Ah, m bliye. M ap soti. Anplis, mwen gen de pawòl pou m pale ansanm avè w. Johnson! Jameson! Pran chèz ou papa w. Gen de pawòl pou m pale ansanm avè w. Pa gen pwoblèm, bebe. Sa pou di mwen. Depi maten Jameson ba w manje, ou pa manje l? Non, papa, m pa gen apeti. Nan ki eta w ye la, Johnson? Oh, oh, ou pa menm jou ki moun w ap rele konsa menm? Non, papa. E rad yo m achte pou ou a, di m kisa w fè ansanm avè yo. M renmen sa yo. E pa, mèt, pandan w konn se Don Love ki papa w, mèt. Wi, papa. Men kòman w fè fennen konsa, ou pa manje? Non. Sa k fè sa? M ti sou jwe. Men ki eta Johnson ye nan kay la? Oh cheri, jan w wè l la. M ba Jameson manje, l pa manje l. Depi lè l al fè, m voye l al fè semèn avè lòt kouzin li yo, kouzen l yo, Jameson tou konsa la menm. Men fòk ou pale ansanm avè l nan kay la. Ki rezon fè w pa manje? Ou malad? Bagay Jameson ap di m cheri, se kòb l ap mande m kòb, kòb, kòb. M pa konn kote m jwenn kòb pou m ba Jameson. Fòk ou manje mèt, fòk ou manje epi grimas sa k sou a retire, retire figi w, fè rapid. Wi papa. Chita bebe. Gade eta l. Magde! Magde! Èske matant? M kote matant ou. Men mwen matant. Ka fè ti chita? Wi. M ap prezante w neveu pa m. Kouzin mwen. M ap prezante w kouzin mwen. Wi matant. Se Ayiti soti, soti Okay di Nò. Ok. Soti kounye a m ta mande pou nou fè, pou nou salye lòt, pou nou rekonèt lòt. Se sa lòt ye pou nou. Se kouzin mwen matant? Kouzin. Ok. Bonswa kouzin. Ay bebe. Jameson pa banm pwoblèm konsa. Ay Jameson se kòb lap mande m, kòb ou te vin kite nan menm yo m fè manje li pa manje Jameson e kòb lap mande m cheri. Jameson banm pwoblèm menm tèt mwen fè ap fè m mal. Lè lap mande w kòb konsa, ki reyaksyon w fè ansanm avè l? Oh m pa ka bat Jameson, Jameson e rele lap rele sou mwen bebe. Men, son manman w ye, son manman w ye pou li, son manman w ye pou li, ou ka eseye pale ansanm avè l, li ka eseye tande w. Ou konnen yo gason cheri, ou konnen Jameson e ou lap plis tande. Men e pa kesyon mwen pale ansanm avè l deja. Tout sa m di l pa eseye konprann mwen tandiske m pa chita m ap travay. E poukisa m ap travay? Gade eta Johnson nan kay la. On moun ki pa konnen l ap konnen se manje m pa ba, ou pa fè bay Johnson nan kay la. Oh cheri, chak lè w touche w ban m kòb pou m fè ponp la, Jameson pa, oh li pa gen pwoblèm manje. Oh my God. M fè manje, Jameson li manje, li pa manje bebe. Yeah, avan tou cheri, se konnen m te di w m t ap soti paske sè m nan rele m la pou m gen yon neveu m ki ateri lakay li la, li soti Ayiti. Konn sa m di la, m ap toujou la pou m ba l paske m te di w sa, yeah, m te di w sa. Se kòm ou pa lwen w pa ka pati, m pa ka di w rete. Fòk m ale paske m pa konnen kò. Paske nèg sa e pa t nèg m te rekonèt depi Ayiti non men paske konnen m gen anpil tan isi fè m pral wè, m pral wè l kanmenm. Ou te manje nan rès manje la cheri? Wè, m te manje, m felisite manje a cheri. Ah, ben ok, e ou renmen ede m fè? Yeah, manje a bon anpil. M felisite l, m felisite l anpil anpil. Ou konnen l ap ta cheri. Fò w ale pou pa rete. Yeah, m prale pou m ka tounen rapid, tande. Ben ok cheri, pa rete. Yeah, dakò cheri. Konn fè kè m ye cheri. Pa rete non Yeah, yeah, bebe. Ben ok. Yeah. Mwen trè byen kouzin, kòman w ye? Mwen anfòm, m byen kontan wè w kouzin. Mèsi anpil, m byen kontan mwen fè m fè konesans ansanm avè w jodi a. Dakò, m byen kontan, ou konnen m soti Ayiti, m pa konnen zòn bò isit la. Ou fè kèk ti mache ansanm avè m kouzin. Pa gen pwoblèm pitit, pa gen pwoblèm, se kouzin ou ye. Mèsi anpil matant. Ok pitit mwen, pitit gason mwen. Dakò. Mèsi anpil matant. Ok pitit mwen. Wi. M dèyè a wi. Ok cheri. Dakò matant. A, m ap rele w depi maten, m pa ka reponn w ankò menm. Yo, m ap rele w talè, m ap rele w menm. Jameson, vin ba l silvouplè. Vin ba l silvouplè. Sa va? Ou abite isit la? Ou pa abite nan? Kòman? Ape mwen se nan lòt. Ou di mwen pi ba, m sou wout la souvan, m pa janm ka kraze w yon fwa non. E vre? Non, m prèske pa soti. Jodi a la m soti, e paske m ap rive deyò la. Prèske m soti. Bèl anpil wi. Non, m pa pran kare a, So se kòmsi m a la rechèch m poko twouve ansanm la. Se nouvo veni gen nan zòn nan. So m a la rechèch m poko twouve. Non, sa pase nan zòn nan souvan, ta sanble lè m pase ou pa pase nan wout la, so nou pa janm ka kwaze but. Yeah, ta sanble jounen jodi a se Bondye ki mete pou mwen. Yeah. Ou wè sa la. Paske avan m kwaze w la pou m deja. Non, so m poko anvi di w. M poko anvi di w paske m panse ke so m kwè nan tèt mwen paske m t ap mande Bondye depi maten, so m kwè m twouve jounen jodi a bon. E m kwè trè byento m gen pou di w kisa m te wè deja. M ap tann pou di. Yeah. Men èske n ap ka wè souvan? M pa konnen, si kòm ou tou abite la, men m pa konnen, m pa konnen. Ou ka, lè ou pa wè m, gen lè ou pa konnen, non. Kòm se chans pa m, kòm m ka toujou wè w tou. M ka fè sa. Yeah, kòm m pa konn Magdali, depi maten, ou pa janm fè lofis. Ou genlè pa wè l. Oh, frè! M pa pli mal non, frè. M pa twò pli mal non. M panse ou pa wè l. Non, m t ap fè yon travay, Magde pa fè. Magde! Pa janm fè lofis. M pa konn kouman m fache gason sa. Ni Midrin, Midrin! Tann rèd yo non cheri m. Ni mesye dam sa yo pale de yo. Mesye dam sa yo, ou se tonton yo. Ayiti yo soti toulède. Toulède? Wi. Magda vin rekonèt tonton non. Bon te di m se yonn ki lakay. Se de wi. Men m ba yo pa men nan pye w. Rete san mouye matant. Oh, wi. Tout bagay m achte pou ou. Mwen trè byen. Nou anfòm wi gason. Konnen nou la. Kot bèt yo? Non, i mouye dèyè a wi. Ou pa gen de rechanj? Non, m genyen wi. M pa gen yo andedan. Toujou konnen m rive tonton. M pa ka gate tout sa matant mwen ba m. Ou konnen matant mwen pa nan travay, se tonton m k ap fè. Ou di pou l mache pye atè? Non, m achte ba l pye pou li, li menm ki ka fè. Se fòk ou met men nan pye w. Non, tonton m gen yo. Ou pa wè sa kòman fanm yo ye? Tout moun anfòm tonton. Tonton m pa janm pase menm. Gat swag tonton m gen swag mesye. Non, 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 non. On fè ti mache ansanm avè m tonton. W ap blaze m, w ap blaze tonton. Non. W ap blaze tonton. Non, tonton m gwo nèg wi. M byen kontan wè. Misye ti krat krat avan se Ayiti, sot Ayiti, misye ti krat krat. Gad fòs misye kounye a. Ti jès jan e tout mòd, menm mennaj. Yo di w timoun pa ti wòch, se pa manti non. Men tonton wi, ou ka salye tonton, ou ka bay non, kòman w rele? Hein? Se la wi. Eskize m wi, tonton m dèyè a wi, m ap fè yon ti travay, m ap Al fè travay dèyè. Yeah, m ap bezwen w avan m ale wi la. Wi, m ap dèyè a. Pa twò lwen non. Dakò. Tout trè byen pase a di, epi bon kote kwè. Bon konnen timoun non. Lè ou konnen m sot Ayiti lontan, wè sa, ou konnen si w pa di m m p ap konnen, men m pa rekonèt non, si gran sè m pa di m sa la, m pa t rekonèt. M te gen dwa jwenn nou nan chemen, m pa menm salye m pa salye nou. Ou te kite yo piti. Wi, m kite yo timoun. Aprè sa, tout bagay anfòm pou ou? Tout bagay anfòm. Ya, m kontan wè w. Al fè kafe m tonton. Enben, ok, ale laba. Anvan m ale, fò m ta wè w la. Enben, ok, dakò. Sista. Sa gen la, cheri? M ap rele w depi maten, ou pa pran telefòn, tout sa. Telefòn mwen pa gen chaj, cheri. Pa gen limyè? Pa gen limyè non. Pou ale depi maten. pou m ale, pa gen kouran. Jis a 7 è, pa gen kouran. Men kòman fè avèk mesyedam sa yo la? Mesyedam sa yo la, pitit. Y ap ban m pwoblèm atravè mennaj yo vle genyen. Kòman mennaj? Wi. M pale Magdè, Magdè gon tifi k ap bay pwoblèm, m di tifi a pa vin lakay mwen, lè m gade m wè tifi a ap vini, Magdè di se li m renmen matant. Kisa w ka di de sa? Men nan ki travay Magdè ye pou bezwen? Magdè pa nan travay. Magdè pa nan travay. Kounye a li pral travay, li pral chache travay, li poko jwenn travay. Enben, e pwoblèm lan l ap miltipliye wi la. Adje pitit, m pale Magdè anpil. Kisa mari w di w de mesyedam yo menm? Èske l byen konpòte ansanm avè w? Wi, mari m renmen yo anpil. Magdè di l ap tann ou vini, li ka esplike w de afè mennaj li. Ou ka di yon bagay nan sa, ou konnen kisa w ap di nan sa. Non, Magdè se timoun li ye. Èske l ap posib de rekipere dlo a pou mwen? Pa gen pwoblèm. Bon, bon, men ki ta tan? Ou kwè sa? Ou ap vin la a midi tapan? Non, m ka vini ba midi 5, midi 10, men midi, midi. Fò m pa konn nimewo telefòn ou, so m te ka riske. M pa konnen, so. M ap vin isit la paske se mwen m bezwen. M pa konn si menm jan m bezwen, si m bezwen bon, paske se mwen m bezwen. Ebyen, lè nou wè, m a ba w nimewo telefòn nan. Ebyen, ok, sa va. Sou mennaj la, m p ap tande Magdè. Anben, sa w di a, li k ap fèt. Depi l ap pale, depi sa l ap vin di m, m p ap tande l menm. Epi li pa bezwen konnen m kòm tonton, depi se sa l ap di m. Anben, ok. Paske se yon timoun Magdè ye. Magdè se yon timoun, Midlin se yon timoun. Menm si miche wè gwo nèg pase m, m ka kale miche. Wi, se tonton. Paske se tonton. M kite miche ti krat krat a, e ti gad gwosè miche ki tan vin ye. Wi, misye gentan vin gwo nèg. Jèn jan. Men yo pa fè twò gran dezòd. Non, yo pa fè dezòd avè m ankò. Ah, men ok, ok, sa va, sa va, sa va, sa va. Men piga mari ap ba w move jan, ou pa konnen. Non, mari ap ba w move jan. Si ta ba w move jan, ou konn, ou se frè m, m t ap rele w, m t ap di w sa. Yeah, m kwè nan ou wi la. Wi, cheri. Paske nyès mwen sa yo, so m pa pèd ti moun a nenpòt kèl moman pou yo. Ou konprann sa m di w la? Se sa l ye. Paske m pa fin mande, di definitifman se mari w m ap tire non, but paske m pa vle wè mal pou fanmi m menm. So, ou konnen m nan zòn nan, men sa, ou konn sa m di w la? Wi, m konnen m nan zòn nan. Yeah. Kòman madanm ou ye? Ah, ou konnen la, l ap bay pwoblèm. Konnen pitit. Jalou, jalou, jalou pa ka fini. Tout tan y ap fè jalou. Ou pa konn poukisa ou pa nan, y ap fè jalou. E mwen, m kwè m renmen madanm mwen anpil, so gen de kèk bagay m p ap fè. Men sa l ye wi. Yeah, m p ap fè, ou konn sa m di w la? Paske nan lè relasyon m ta eseye yonn konprann lòt, ou konn sa m di w la, sa l pa t chwazi fè, m pa t chwazi fè l. Paske demen si Dye si l fè yon bagay pou sa, si m ap gen rezon pou m gen rezon, ou konn sa m di w la? Wi cheri. Paske. Se sa li ye menm. Yeah, m kwè nan tèt mwen m serye. Ok pa. Yeah. Men, ta sanble m p ap rete non, m kite dam nan pou kont li lakay la. An fò ta salye mesye dam yo. Yeah, yeah, yeah. Rele, rele. Maïda! Mèsi matant. Midrin! Men m pale w. Gade w gen bèl pye, fòk w met bèl pye nan pye w mèt. Non, se mwen dèyè a. M ka achte bèl pye ba w, men m pa ka achte. Fòk w met bèl nan pye w mèt. Tonton, m gen lè w gen madanm isit tou. Oh, pou m gen de timoun isi. E pa timoun ou ye, ou poze twòp kesyon. Non, se pa sa non matant, ou konnen tonton m sot Ayiti tou. Non, konnen fò li mande m, fò li mande m. Tonton m sot Ayiti lontan. Fò li mande m. Ou wè tonton apa, ou pale avè tonton. Ou konnen ou wè pi gwo nèg pase m. Wi, ou ka pale. Wi, m kwè nan ou ka pale. Fò vin chèche m pou mache ansanm avè m, ou konnen m pa konn zòn. Bon, m ap travay. Fò w mande matant mwen yon jou pou M ap travay. Ta sanble jou wikenn, jou samdi la, jou dimanch. M ap ka fè sa. Wi. Ou konnen m pwale la. So, m pa konnen si sista m ap ka mennen w lakay la. Wi cheri, m ap ka mennen yo. M ap ka mennen yo toulede. W ap mennen yo demen si Dye vle? Wi cheri. Wi. Konnen dam sa a se yon limenna, li pa vle mache ak nenpòt kote. Non, li pa mache. M pa gen kòb, kenbe sa nan. Oh, mèsi frè m. Oh, tout bon bagay fèt an di pou nou. Mèsi tonton. Piga gate kòb yo. Si nou pa konn sa pou nou fè avè yo, bay matant jere yo pou nou. Nou konn jere. Bon, se kòb yo pou nou. Konnen Kongo m ye. M pa ka ba tout non matant. On ap ban m ti bagay toujou, m kache ti bagay. Si m ap soti deyò. Isit la pa gen Ayisyen. Non, m pa dakò. M pa dakò. Kisa k di la? Li ta jwenn yon ti mennaj li fè. Ou poko gen aj pou sa. Ou poko gen aj pou sa? De kisa w pale la? Tonton, lè m te gen lè m te Ayiti, m te gen yon ti mennaj. Ayiti se Ayiti, men se Sendomeng ou ye la. Ah, tonton, eskize m, m pa t konn si w t ap fache pou sa, men fò w achte yon telefòn pou mwen, wi. M pa gen telefòn. Yeah, m pa gen pwoblèm, m achte yon telefòn pou ou. Yon telefòn a bouton m achte pou ou. Li p ap ka fè WhatsApp, tonton? Sa pou fè WhatsApp? E pou timoun ou ye? Kote w ap jwenn lajan? Èske w nan travay? Kote w ap jwenn lajan pou w aktive entènèt? Ou nan travay? M p ap ka ba ou lajan non, m ap ba ou manje, m ap achte tout bagay pou ou, m ka ba ou lajan pou fè nèf. Wi. M ap pran telefòn pou mwen. Wi, ma chérie. Fè dèyè a. Al fè travay. M byen kontan wè w. Pòte nou byen a matant nou. Wi. Bon, mennen m al wè madanm mwen avèk kouzin mwen. Wi, sista, mennen w al wè. M ap mennen w wè matant. Dakò. Ok. A demen si Dye vle. Ok. Pòte w byen, sè m. Ok, dakò. Matant, tonton gwo, nèg anpil. Wi, pitit, ou pa wè kòman tonton gwo? E sa k fè li pa pè ale, li pa pral Ayiti a, matant? Non, li pa pral Ayiti ankò, cheri. Non, fè travay dèyè a. Nou va ale fè travay. Sa gen moun rele m ba yon telefòn. Mèt poze nou m ap vin jwenn nou la. M ap voye bakòp la. Ten cuidado con Paco, cuidadito, son los que te chorean, cuidadito. Tout nèg depoze lèzam. Bon mesye, jodi a m rele nou pou nou konpli yon misyon. Sa nou di? Wi, patwon. Gon kòb ki tonbe, yo rele m, yo di kòb la se nan men Makendy l ye. Nou menm, mwen menm yo rele m, kòb la nan men Makendy, nou menm, pou kòb pa nou soti, fòk nou travay e nou pral chèche kòb la mennen vini. Wi, patwon. Paske se yon misyon l ye, fòk nou konpli misyon an. Wi, patwon. Sa nou di?